Ok, n ap fè l. Pran m. Mezanmi, mezanmi, m ap mande nou tout pou nou pran lari a. Se pa mande n ap mande Jovenel pou bay pouvwa. Se di n ap di lè l rive. Daprè atik 134-2 di konsa ke Jovenel lè w rive ou dwe bay pouvwa. N ap sòti jodi a pasifikman. P ap gen okenn pwoblèm. Si e sèlman si 7 fevriye a ta rive, Jovenel ta fè sa yo rele anachis, li ta mache sou konstitisyon an, nou menm n ap fè dezobeyisans sivil. N ap pran tout kalite zam ki genyen. E nou gen zam pou nou ame tout moun. N ap di tout moun jodi a pasifikman, pa bezwen pè, pa gen kesyon a fè, tou bourik, tou ranni, pa okipe DG lapolis la k ap bay presyon, k ap di tou bourik, tou ranni. Se yon fason pou pa pran lari a. Espas lari a se pou ou l ye. Ou lib pou pran lari a pasifikman, san kraze, san brize. Men, jounen jodi a, n ap di Jovenel, se pa mande n ap mande w pou w ale. Se di n ap di w konsa, atik 134-2 di konsa ke lè w rive, ou dwe bay pouvwa. Se nou ki te mandate w, nou mandate w selon konstitisyon, ou dwe ale selon konstitisyon an tou. Ou pa gen dwa kenbe l nan men w. Si w kenbe l nan men w, n ap fè sa yo rele dezobeyisans sivil pou nou pran lari a pou nou di nou p ap janm pè e nou p ap pè pou nou pran lari a. Afè DG ap di tou bourik tou ranni, nou menm nou gen milèt pa bò isi. Lè milèt nou ap galope, li galope dwòl e l galope yon lòt fason. N ap di tout moun nou pa bezwen pè pou nou pran espas lari a.